Amis de la prière, bien-aimés frères et sœurs dans le Seigneur, lapriyè bay repo. Branché chak samdi swa avèk frè Greg sou Cri de Victoire. Cri de victoire sou maladi a. Cri de victoire sou pwoblèm nan. Cri de victoire sou povrete a. Cri de victoire sou peche a. De 8h à 9h PM, rele sou nimewo de priyè la, 321 306 65 47. 321 306 65 47 pou fè kri pa w la devan Bondye. Benediksyon espirityèl nou yo, nou pè, nou pè. Nan vèsè 21, Moyiz di yo konsa, gade, men peyi Seyè a, Bondye nou ap ban nou an, ale non, pran peyi a pou nou, jan Seyè a, Bondye zansèt nou yo te di la, nou pa bezwen pè. Kè nou pa bezwen janm kase. O non de Jezi, kote w ye, ou pral priye kont lapè. Ou pral priye kont lapè, paske lapè fè nou bliye pwomès Bondye nan lavi nou. Lapè fè nou bliye pwomès Bondye nan lavi nou. Le peuple Israël te bliye pwomès ke Bondye te fè yo, ke yo gen pou yo rive konkeri tè moun Kanaran yo, tè kote ke Bondye li menm li te pwomèt yo. Li te di kote siwo myèl ak lèt ap koule. Men yo te pè, yo te pè. Lapè fè yo bliye pwomès Bondye nan lavi w. Kote w ye a, leve priye. Leve priye ou menm ki santi w gon pè. Malgre Bondye pale avè w, malgre Bondye pale avè w, men w pè, ou pè, yon pè ki anvayi w. Pafwa w pè, ou pa menm konnen poukisa w pè. Pafwa pè anvayi w, ou pa konnen sa pou w fè. Ou bliye si Bondye li pwomèt ou. Ou bliye si Jezikri pwomèt ou ke li ap avèk ou tous les jours jusqu'à la fin du monde. Ou bliye si Bondye fè w pwomès, paske pè anvayi w. Au nom de Jésus, aswè a, Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu d'amour, Seyè, men nou apwoche devan w, Papa, paske gen moun, Seyè, lapè fè yo bliye pwomès ke w fè nan lavi yo, Seyè, bon Papa. O Seyè, lapè fè yo bliye pak ke w te fè avèk yo. Lapè fè yo bliye alyans ke w te fè avèk yo. Lapè fè yo bliye, Seyè, bon Papa, akò ke w te fè avèk yo. Lapè, Seyè, bon Papa, fè yo bliye pwomès ou. Lapè fè yo pa ka atenn benediksyon yo. Lapè fè yo pa ka atenn pwomès la. Lapè pa ka fè yo jwenn pwomès la. Lapè pa ka fè yo jwenn benediksyon. Pè, nou mande w padon, gran Dye Toupwisan, paske Seyè, bon Papa, nou kite lapè anvayi nou. Nou bliye si w te pale avèk nou. Nou bliye, Seyè, gran Dye Toupwisan, si w te revele nou, o Papa, bagay la. Nou bliye, Seyè, gran Dye Toupwisan, bon Papa. Alelouya. Sa w te di nou an, gran Dye Toupwisan, paske lapè fè nou doute, lapè fè nou enkyete, lapè, gran Dye Toupwisan, paralize tout sa ke ou te pwomèt nou, gran Dye Toupwisan. Men o non de Jezi, aswè a nou chase, nou chase depi se espri de pè, nou chase depi se espri de pè. Ka pawòl ou fè nou konnen nan Women chapit 8 vèsè 15. Et vous n'avez point reçu un esprit de servitude pour être encore dans la crainte, mais vous avez reçu un esprit d'adoption par lequel nous crions Abba Père. Au nom de Jésus, mwen chase tout espri de pè k ap anvayi mwen, tout espri de pè k ap fè m bliye pwomès Bondye, tout espri de pè ki fè m pa ka priye, tout espri de pè ki fè m pè pran lari, tout espri de pè ki fè m pa ka al travay, tout espri de pè ki fè ke m pa ka kondwi, tout espri de pè ki fè m ke m pa ka aprann lekòl, tout espri de pè ki fè m pa vle pran egzamen ankò, tout espri de pè ki fè m pa vle pale lang lan, tout espri de pè ki fè ke m pa vle al aprann yon karyè, tout espri de pè ki anvayi mwen, espri de pè, Seyè bon Papa, k ap toumante, espri de pè k ap toumante chak moun ki la, Seyè bon Papa, ki redui yo, ki aneyanti yo. O non de Jezi, nou deklare se pou chase, nou chase tout espri de pè, nou chase tout espri de pè. O non de Jezi, o non de Jezi, nou chase w, nou pran otorite sou ou, nou chase w, nou chase w, paske Jezi fè nou pwomès, li ap avèk nou, li ap avèk nou, o non de Jezi. Car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, un esprit d'amour, un esprit de sagesse. Tonbe, tonbe o non de Jezi. Pran lafwit pou. Au nom de Jésus. Pou m pa janm wè tras ou ankò. Au nom du sang versé de Jésus. Merci Seigneur. Seigneur. Merci Papa. Egzalte non w. Ou pa ban nou yon espri de timidite. Que ton nom soit béni. Ou pa ban nou yon espri de peur. Men ou ban nou yon espri de fòs. Ou ban nou yon espri d'amour. Ou ban nou yon espri de sagesse. Que ton nom soit béni. Au nom de Que ton nom soit exalté. Le peuple Israël te bliye pwomès Bondye nan lavi yo. Le peuple Israël, yo bliye si Bondye te pwomèt yo tè Kanaran yo, tè moun Amori yo. Men o non de Jezi, aswè a se pou atenn destine w. O non de Jezi, aswè a se pou atenn bi w. O non de Jezi, se pou rantre nan destine w. O non de Jezi. Mèsi Seyè. Dezyèm bagay lapè fè. Lapè paralize plan Bondye nan lavi w. Lapè paralize plan Bondye nan lavi w. Lapè paralize plan Bondye nan lavi w. Ou menm ki genyen yon espri de pè nan lavi w, ou dwe chase l o non de Jezi. Ou dwe chase tout tip d'espri de pè ki ta vle anvayi w. Lapè afekte mantalite nou de fason negativ. Lapè fè moun negatif. Lapè fè nou gen movèz panse. Men o non de Jezi, se pou n chase l. Se pou n pran otorite sou li. O non de Jezi. O non de Jezi, tout espri de pè, tout espri de pè, nou pran otorite sou ou. Nou chase w. Nou chase w o non de Jezi. O non de Jezi, tout espri de pè. M pa pale w de pè yon ti chyen. M pa pale w de pè yon koulèv. Men m ap pale w de pè ki se yon espri deta. La peur, c'est un péché. Lapè deranje nou. Lapè bloke entèlèk nou. Lapè fè nou pa ka reflechi. Men o non de Jezi, pran viktwa sou li aswè a. Priye kote w ye a. O non de Jezi. O non de Jezi, pou tout pè ki nan lavi nou aneyanti. Sa swa espè l ta atake lavi nou, se pou aneyanti. Se pou aneyanti o non de Jezi. Aneyanti a jamè. Tip de pè ke w genyen. Jezi, pran otorite sou li. Pran otorite sou li. Paske se yon pwoblèm despri. Li se yon eta despri. Pran otorite sou li o non de Jezi. Bondye te ba nou an. O non de Jezi, aneyanti. Aneyanti a jamè. Aneyanti a jamè. Pou nou pa janm wè tras ou ankò. O non de Twazyèm bagay lapè fè, lapè kondwi nou o dekourajman. Nan Detewonòm chapitre premye vèsè 27 e 28, lapè fè yo fè bagay ki pa kòrèk. Y ale yo di Moyiz konsa, voye 12 òm al gade tè a avan pou yo kapab rantre ladan l. Yo bliye si Bondye avèk ou. Pafwa, nou mande Bondye plizyè konfimasyon. Pafwa, nou mande Bondye plizyè prèv. Malgre Bondye te pale avèk nou, malgre Bondye te fè nou pwomès, men nou bezwen ke Bondye ban nou plis prèv. Nou bezwen ke Bondye ban nou plis konfimasyon. Lapè fè nou fè sa. Akoz de lapè, moun pran lanmou pou lahèn. Akoz de lapè, nou fè ke nou pa ka viv an pè. Lapè se yon pwoblèm. Lapè ka detwi nou. Nou dwe pran otorite sou li pou n chase l. Au nom de Jésus. Aucun malheur ne t'arrivera. Aucun fléau n'approchera de ta tente. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tout esprit de peur. Chak moun ki gon espri de peur sou liy nan la. Nou pran otorite sou ou. Dehors, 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 au nom de Jésus. Nou pran otorite sou ou. Nou chase w espri de peur. Nou chase w espri de peur. Nou chase w espri de peur. Nou chase w. Kounye a la Moyiz chwazi 12 òm. Lè yo plenyen, yo plenyen, yo plenyen, yo plenyen, yo bougannen, yo mimire, yo di Moyiz, se paske Bondye pa renmen yo vre. Se paske Bondye vle pou y al peri nan tè moun Amori yo. Rive 12 òm yo rive, yo drese yon rapò bay Moyiz. Yo di Moyiz, tè a se yon bon tè ke l ye vre. Se yon bon venn tè. Men, moun nou wè nan tè sa yo, nou pa kapab konbat avèk yo. Se moun ki wo ke yo ye. Se moun Anak. Moun Anak sa yo, nou jwenn Filisten sa a ki te rele Golyat. Se moun Anak, li soti nan ras moun Anak. Se yon seri de moun wo ki gwo, men yo te pè. M vle fè w konnen kèlkeswa wotè, kèlkeswa gwosè pwoblèm nan, Bondye gen kontwòl li. Paske se Bondye li ye. O non de Jezi, ou pa bezwen pè pwoblèm nan. Ou pa bezwen pè tèt chaje a. Paske li o kontwòl. Bondye gen kontwòl li. Anyen pa ka echape Bondye. Yo drese yon rapò bay Moyiz. Yo di Moyiz, ranpa moun sa yo rive jis anwo nan syèl la. Lapè, lapè fè yo tonbe nan dezobeyisans. Eksepte Kalèb avèk Jozye ki te di, piske Bondye avèk nou. M pa konn konbyen moun. M pa konn konbyen moun aswè a, piske Bondye avè w, ou pa bezwen pè nan sa ke w ladan l la. Piske Jezi nan bak ou, ou pa bezwen pè. Se li k ap fè w pase a lotrebò. Dezobeyisans, yo bougannen, yo plenyen. Gen anpil moun ki plenyen nan dezè a. Gen anpil moun ki di pito yo retounen ann Ejip. Gen anpil moun ki di pito yo tounen nan peche a. M vle fè w konnen pou kote w rive nan Bondye, ou pa ka retounen. Pou kote Bondye sot avè w, ou rive twò lwen. Ou pa ka tounen ankò pou etap ke w pase, pou soufrans, pou malè ki rive w, pou tout sa w sibi, ou pa ka tounen. Maladi pa ka fè w tounen. Travay pa ka fè w tounen. Pwoblèm finans pa ka fè w tounen. Mari pa ka fè w tounen. Madanm pa ka fè w tounen. Pitit pa dwe fè w tounen. O non de Jezi. Ou rive twò lwen. Ou rive twò lwen. Le peuple Israël rive pou yo kapab pran tè Kanaran. Les enfants d'Israël bougannen. Yo bougannen, yo bougannen, yo bougannen. Pèp la bougannen, yo mimire, yo plenyen, yo plenyen. Aswè a Letènèl di w sispann plenn. Aswè a Letènèl di w sispann bougannen. Sispann mimire, rantre nan destine w. Rantre nan destine w. Sispann plenyen. Se vre klas la ka di. Se vre egzamen an di. Se vre w kapab pase yon move sezon. Men sispann plenyen. Pa retounen. Pa tounen. Pa tounen, ou rive twò lwen. Ou pa ka retounen. Pa kite lapè fè w tounen. Pa kite lapè di bagay ke w pa dwe di. Pa kite lapè mete movèz panse nan ou menm. Ou rive twò lwen. Lapè kondwi o dekourajman. Lapè kondwi o dekourajman. Yo bay Moyiz, yo fè tèt pèp la, yo ba yo pawòl de dekourajman. Gen moun akoz de lapè, yo dekouraje w. Yo di w kwè Letènèl ap geri w vre. Ou kwè Letènèl ap retire w nan sa w ye a. Pou jan pwoblèm nan ye, pou jan sitiyasyon an ye, pou jan sikonstans lan ye, yo di w kwè, ou kwè Letènèl ap fè l pou ou vre, se pawòl de dekourajman. Chase tout tip de pawòl de dekourajman. Chase tout tip de pawòl de dekourajman. Chase tout tip de pawòl de dekourajman. Je puis tout par celui qui me fortifie. Je puis tout par celui qui me fortifie. Je puis tout par celui qui me fortifie. Pawòl la di nan Filipyen 4 vèsè 6, Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications dans une attitude de reconnaissance. Leve kanpe kote w ye a pou fè priyè sa. Di o non de Jezi, o non de Jezi, mwen deklare, mwen deklare, espri de pè soti nan lavi m. Soti nan lavi m. Espri de pè soti nan lavi m. Soti nan lavi m. Espri de pè, espri de pè, mwen pran otorite sou ou. Mwen pran otorite sou ou. Mwen chase w. Mwen chase w. Deyò o non de Jezi. O deyò o non de Jezi. Deyò o non de Jezi. M di w pa kite pwoblèm fè w tounen nan peche. Pa kite pwoblèm fè w tounen nan peche. Pa kite pwoblèm fè w tounen nan sa w te ye avan. Pa plenyen nan dezè a. Pa plenyen nan sezon an. Pa plenyen nan klas la. Nan klas ke w ladan l lan. Nan lekòl ke w ladan l lan. Piga w plenyen, men se pou w afwonte. O non de Jezi. O non de Jezi. Ou rive twò lwen. Ou rive twò lwen. Dezè ke w ladan l lan se pou yon ti tan. Klas ke w ladan l lan se pou yon ti tan. Lekòl ke w ladan l lan se pou yon ti tan. Pwoblèm ke w ladan l lan se pou yon ti tan. Tèt chaje ke w ladan l lan se pou yon ti tan. Paske yon jou, o non de Jezi, w ap chèche l ou pa wè l. Chase espri de pè. Chase espri de pè. Chase espri de pè. Espri de pè kondwi nou o dekourajman. Espri de pè fè nou dekouraje. Espri de pè fè nou dekouraje. Men pran otorite sou li. Men pran pwisans sou. Deklare tout espri de pè, pè maladi, pè de kritik. Gen moun ki pè moun pale yo mal. Gen moun ki pè moun kritike yo. Men o non de Jezi, nou chase w. Nou chase w. O non de Jezi. O non de Jezi. Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Pran otorite sou li. Pran otorite sou li. Pa kite anyen dekouraje w. Pa kite anyen dekouraje w. Espri de pè, dekouraje. Pa kite anyen dekouraje w. Kote w ye a, ankouraje. Pran fòs ou. Mande Leseyè pwisans. Mande Leseyè otorite. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Espri de pè, nou chase w. Nou chase w. La gloire de Dieu mouvementée. Katriyèm bagay, La foi de Dieu. Sa lapè fè nan lavi nou. Lapè kondwi a la désobéissance. Le sang de Jésus. Yo di Moyiz, n ap nonmen w chèf pou n retounen. Dézobeyisans, enkredilite, rebelyon. Yo di y ap chwazi yon chèf pou yo retounen. Yo di y ap chwazi yon chèf pou yo retounen nan peche a. Yo di y ap chwazi yon chèf pou yo retounen nan pwoblèm nan. Yo di y ap chwazi yon chèf. Y ap chwazi yon chèf. E Letènèl ta pral pran desizyon pou l te di, pa gen youn nan yo k ap rive rantre Kanaran, eksepte Jozye e Kalèb e avèk lèzanfan d'Izrayèl. Tout timoun ki te fèt nan dezè a, se yo k ap rive antre Kanaran. Men moun sa yo, moun sa yo pou tèl jan yo, pou tèlman yo bougannen, pou tèlman yo plenyen, yo rate benediksyon yo. Yo rate pwomès Bondye yo te fè yo a. Paske lapè paralize yo. Lapè detwi yo. Lapè fè yo dekouraje. Lapè fè yo bliye pwomès Bondye. Lapè fè yo dekouraje. Lapè fè yo tonbe nan dezobeyisans. Ou menm pran desizyon aswè a pou mete espri de pè sa deyò. Mete l deyò o non de Jezi. Ou menm chak fwa ou pral dòmi, gon espri de pè ki anvayi w. Ou pa konn kote l soti. Pafwa w pè, ou pa konn kote pè sa soti. Ou konn rete w chita w santi w fòs k ap vin fè fòs avè w. Di l gaye. Tout espri de pè m kòmande w se pou gaye. Tout espri de pè se pou chase. Tout espri de pè gaye. Tout fòs k ap vin fè fòs avè n se pou n gaye. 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 Se pou gaye o non de Jezi. Se pou gaye. M chase w espri de pè. M chase w espri de pè. M chase w espri de pè. Espri de pè ki fè w pa ka dòmi an. Espri de pè ki fè w pa ka etidye a. Espri de pè ki fè w pa vle kondwi machin nan. Espri de pè ki fè w pa vle pale lang nan. Espri de pè ki fè w pa vle al travay la. Gaye. Gaye. O non de Jezi. Pran otorite sou li, di l gaye. Espri de pè. Gen bagay k ap vin fè w pè nan dòmi. Bagay k ap vin fè w pè nan chanm nan. Di l se pou l disparèt. Chase l o non de Jezi. Se pou l pa janm tounen ankò. Sa w santi k ap fè w pè la, deklare l pou l pa janm tounen ankò. O non de Jezi, m chase w. O non de Jezi, m chase w. N'aie pas peur, car je suis moi-même avec toi. Amen. Alléluia, gloire à Jésus. N'aie pas peur, car je suis moi-même avec toi. Ne promène pas des regards inquiets. Je suis ton Dieu. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Alléluia. Esprit de peur, m fè w konnen sa. M pa pwomne des regards inquiets, paske Bondye, se Bondye m li ye. Pran desizyon pou chase l. Esprit de peur, m chase w o non de Bondye nan nanm mwen, Bondye nan kò mwen, Bondye nan lespri mwen, Bondye nan fwaye a, Bondye nan mezon nou, Bondye nan nanm nou, Bondye nan sante nou, Bondye nan ministè nou, Bondye nan karyè nou, Bondye nan lavi nou, o non de Jezi. E rega enkyè, Di l gaye. Kite nanm mwen, gaye. Gen moun ki gen de don. Gen moun ki gen de talan. Gen moun ki te ka travay pou Bondye. Men pè fè yo pa ka opere. Gen moun ki fè, ki genyen de bagay ke yo kapab fè. Men pè, gen moun ki genyen de talan. Gen moun ki genyen de konesans. Men pè fè yo pa ka eksplwate l. O non de Jezi, pran desizyon. Pran desizyon sou li. Ou gen kapasite. Bondye ba w kapasite. Bondye ba w konesans. Bondye ba w talan. Bondye ba w don. O non de Jezi, chase espri de pè sa. Pran otorite sou li. Pran otorite sou li. Pran otorite sou li. Mete l deyò nan lavi w. Mete l deyò nan lavi w. Mete l deyò nan mezon. Mete l deyò nan mezon. Ou te ka pi lwen. Ou te ka pi lwen, men lapè kokobe w. Lapè kokobe lespri moun. Lapè paralize lespri moun. Ou te ka pi lwen, m di w. Kote w ye a, se pa la w t ap ye. Ou te ka rive pi lwen, men se lapè ki anvayi w. Lapè, ou di paske w nan lòt peyi, lapè anvayi w. Pran desizyon sou li. Priye, priye le Seyè. Di pran desizyon, chase espri de pè sa. Espri de pè sa. M pa gon espri de timidite, men m gon espri de fòs. Espri de fòs ranpli mwen. Mande pou espri de fòs anvayi w. Espri de fòs. Espri de fòs vini nan mwen. Espri de fòs rantre sou chak moun ki sou liy nan. Espri de fòs. Espri damou. Espri de sajès. Espri de konesans. Espri dentèlijans. Ranpli mwen. Ranpli mwen. Ranpli panse m. Ranpli kè m. O non de Jezi. Mande Leseyè pou l ranpli w. Mande Papa pou l ranpli w. Mande Bondye pou l ranpli kè w. Mande Bondye pou l ranpli panse w. Mande Bondye pou l ranpli w. O non de Jezi. O non de Jezi. Mèsi Seyè. Mèsi Papa. Mèsi pou Bondye ke w ye a. Mèsi gran Dye Toupwisan. O non de Jezi. Oh, O non de Jezi. San lafwa, otè Ebre a di nan Ebre chapitre 11 vèsè 6. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croie que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Au nom de Jésus, nou chase tout espri de peur, tout espri de peur. Au nom de Jésus, nou brize w, nou aneyanti w. Anyen, anyen mwen pa gen pou m krenn, Piske Jezi ap veye, o wi, m ap swiv li san mwen pa janm plenn, li p ap kite mwen. Et mon cœur, et mon cœur n'a rien à craindre, puisque tu me conduiras, je te suivrai sans me plaindre, en m'appuyant sur ton bras. Ton amour, ton amour et ta promesse remplissent mon cœur de foi. Si je ne suis que faiblesse, je puis être fort en toi. Et mon cœur n'a rien à craindre, puisque tu me conduiras, je te suivrai sans me plaindre. En m'appuyant sur ton bras. Je te suivrai sans me plaindre. Papa Bondye, en m'appuyant sur ton bras. Pa kite lapè fè sa manman an te pase a, se li k pou pase w tou. Pa kite lapè fè sa papa a, sa k te pase papa a, se li k pou pase w tou. Pa kite lapè fè sa frè a te pase a, se li k pou pase w tou. Pa kite lapè fè sa sè a te pase a, se li k pou pase w tou. Pa kite lapè fè w sa yon manm nan fanmi nan te pase a, se li k pou pase w tou. Se pou pran desizyon sou li o non de Jezi, pou mete l deyò nan lavi w, nan lavi fanmi nan, o non de Jezi. Ann kriye mèsi Seyè. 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 Si w kwè Bondye brize espri de pè sa nan lavi w, frape men w pou li o non de Jezi. Frape men w pou le Seyè. Frape men w pou le Seyè. O non de Jezi, li merite tout glwa. Li merite tout onè. Li merite tout glwa.